vini. Sa m gen la? Depi w te di m ou pa gen madanm. Ou tou lèd epi w ap bay manti Bedel. Gad kòman w nèg odasye. Ou pa janm gen kòb isi a, peye tout sa yo. Kilè m ap bay la? Ou wè neve m nan? Nèg manje anpil. Epi, yo ok, mètdam. Ou rive la ou tankou yon rèn. Ou mèt ouvè kò w. E, ou mèt pran tout sa k nan kwizin nan nèt. Tonton, bèl timoun. M te di w mwen bèl moun nan pran. Tonton, e nan mari w pran fanm bèl sa. Ah, ou pa ta believe that? M pa konprann ou menm non. Tout sa m ba ou nèt, ou toujou pa byen pale de mwen. Hein? Tèlman manje anpil. Sa gen isi. Anchante. Li galan tou, wi, li galan. Li genlè pi jèn jan pase w. Non, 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 si li pa tande menm, li ap twòp pou lajan. Li soud, li pa tande anyen. Sa misye genyen? Oh, ayi, non. Cheri, wè mwen kache di w, wè lakay la de chapo. Tande byen peyi a. M pa konprann misye menm. L ap veye tout bagay, bebe. Ban m ti bagay bebe. Cheri dodo. M gen pou vin avè m la ou pwouve m ke w pa gen madanm ankò. M te di w sa, m te di w m ap vin sèl. Wè m tèlman ale nan kwizin nan. E kwizin nan m wè li manje li byen. Mezanmi. Mwen, mwen kache di w. Kite, ou konnen l soud. Kite l la, kite l la. Ban m bo cheri. Wi, madan, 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 madan Joseph la, e vwazin nan. Kòman madanm ou an, e kòd li va ye madanm? Mwen, ti bagay konsa de vwazin nan konn vin la, vin mande m dèfwa, lè bagay li manke wi, kòmsi dè epis pou l fè manje manke, li vin mande m la wi. Cheri dou, m te di w m pa gen madanm, apres ma ou cheri. Mwen, m te di w tout bagay pou ou nèt isi a. Mwen la, ou pral ouvè kò w. Ou pral dèyè ni matant ou, ni tonton w, ni kouzin ou. Men tout nèt vin ak. Mwen, si w kraze relasyon mwen. Non, non, gadon sezisman. Si w kraze relasyon mwen, nan sa m tande. Gad de lòt fè wi, m renmen jan l ye wi. M ba l ou. M ba l ou. Vin fè ti bo m la. Mwen fè ti bo m pa. Jesus! Oh! Non, non, gadon sezisman. E bon, m te di w pa tande. M pa di w pa tande. M te di w pa tande ou la, ou la. M te di w pa tande, m pa kache di w. Mèt vin avèk matant ou, kouzen w, bèlmè w. Mèt vin avèk tout moun sa yo. Tout moun vin abite lakay ou. Paske w pa gen madanm. Oh, e kat chanm mwen gen. Sa w fè la? Ou kwè te di, ou kwè te di m ap vini apre, apre yon semèn. Talè, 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 talè. Ou kwè te di. Sa k ap pase la? Cheri, ale. Ale ki bò? Derespektan, ale ki bò? Kiyès k ap bat men an? Talè, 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 talè. Ban m yon minit, ban m yon minit. Sa m gen la? Ou te di m pa gen madanm. Ou tou lèd epi w ap bay manti Bedel. Gad kòman w nèg odasye, gad kòman w nèg. Mwen, mwen, ou menm ki vin anmède m lakay mwen, m te di w, m te di w m gen madanm ou sove, m di w renmen m. Ou te di m, cheri. E li di li renmen m, m te di m pa gen madanm, m te di m gen madanm. M te di m gen madanm. Mwen di madanm, chita, chita, chita. Cheri, m te di m gen madanm wi. M te di m gen madanm, pa ban m kou ankò non, pa bat mwen ankò non. Madanm mwen bat mwen. Kòman? Manman fwenk. Ki manzè pou mete deyò a? Manman fwenk. W ap ban m lajan anvan m soti isit la. Lajan w ap ban mwen. Ki lajan li la? M pa konnen non. Ou bliye si w sot sanksyone nan anndan an la, sou kabann madanm ou, tou di madanm ou sa. Kòman? Mwen. E pa vre non, mwen ti la fè sou mwen. Non, se pa fè sou ou. Ki bezwen vin lave a? Men la bat mwen, cheri, men la bat mwen. Chita, chita. Men la bat mwen, bebe. Peye l pou l ka ale, paske ou pa janm gen kòb isi a. Ou pa janm gen kòb isi a, peye l pou l ka ale. Kilè m ap bay la? Baw, ou menm ki bezwen yon bon ougan, yon ougan efikas ki ka bay bon sèvis, li pa lòt ke Joumalonje Bon Ougan. Joumalonje Bon Ougan, ou menm ki bezwen travay sa, lajan pou lajan, fanm ki kite w, ou vle retounen lakay ou, biznis ou kraze, ou bezwen bagay ou ap fè w mache, ou bezwen boul bòlèt, ou bezwen tretman ougan, pa lòt ke. Jou Malonje bon ougan. Wè misye, l ap ba w bon sèvis. Ou p ap regrèt travay la. Ou menm ki bezwen bon pwen cho, ou menm ki bezwen mare gason, lè gason gade w fin fè bon bagay avè l, epi l prale, ou vle kenbe l. Jou Malonje ap ba w bon sèvis. Ou menm ki bezwen bon bagay sa yo, epi ou bezwen bay chans, tout sa w manyen ou devèn, gon malfektè bò lakay w anvi manje ti bebe w, ou bezwen fè l kanpe de lwen. Ougan, Jou Malonje, l ap ba w bon sèvis. Ou menm ki nan Biden depi tann dat Biden ou pa ka tonbe, ou bezwen rezoud pwoblèm sa, ougan, Jou Malonje ap ba w bon sèvis. Epi, ou pral bon bagay wi, ou ka fin travay kay misye, epi ret tèt frèt. Ou pa bezwen enkyete w, l ap ba w bon sèvis, epi ou pral wè tout afè w ap mache. Men, ou wè sa k pi bèl la, men nimewo telefòn nan ap pase anba ekran an. Gade l byen pou w wè. 82 99 24 85 71. Tande byen wi, 82 99 24 85 71. Rele Jou Malonje Bon Ougan kounya la, epi l ap ba w bon sèvis. Tout sa w bezwen, bon bagay. Epi ou pral wè jan afè w ap mache. Al rele l pou w wè. Pa di m sa w wè. Epi tout bagay ou nòmal wi. Fèmen de je w. Ret tann afè w. Epi bam! Ougan Jou Malonje! Mete, travay pou moun yo, paske m konnen w gen bon dwèt e w gen ponyèt. Ou menm ki Etazini ou bezwen bon boutik pou fè kò w bèl, ou te mèt fi, ou te mèt gason, sa w bezwen mete sou kò w la, ou pa jwenn lòt kote w ap jwenn li ke Choline Boutique. Choline Boutique li ye! M'en bon, ou pa ka fi, ou bezwen bèl cheve, konprann, ou bezwen rad pou al nan maryaj, rad pou al nan resepsyon, rad pou al nan batèm, menm rad pou al nan kanaval, festival Etazini, w ap jwenn li anndan Joline Boutique. Ou menm, ou pa ka gason tou, ou bezwen bèl tenis, ou konprann, bèl mayo, ou konprann, bèl ti zam, ou konprann, ou bezwen bèl chemiz, bèl pantalon, ou pral tcheke lòt kote, Joline Boutique genyen, w ap jwenn tout bon bagay yo nèt. Epi tou, ou pa ka fin abiye w byen fre, epi anndan lakay ou lèd. Han! C'est pas faisable la. C'est pas faisable. W ap jwenn tout sa w bezwen pou kay la anndan Joline Boutique. Rido, dra, tout sa w ka ranje anndan kay la pou fè l bèl, pou bote kay la, tcheke Joline Boutique. Men nimewo telefòn nan ap pase anba ekran an. Gade byen pou w pa wè l. Men li, 40, wè l, 78 44 50 56. Tande byen wi, 40 78 44 50 56. Rele Joline Boutique kounya, ou ka fè rezèvasyon pa w la jan w vle. Ou mèt chita lakay ou wi. Epi chwazi tout sa w bezwen yo. Voye yo bay Joline Boutique. Epi l ap òdè l lakay ou pou ou. Tèt frèt. Pandan ke ou pral nan maryaj oubyen resepsyon nan demen si Dye vle, depi nan aswè w òdè, oubyen nan apre demen w òdè. Epi rapido presto, ou wè tout bagay ou vin jwenn lakay ou. W ap fè kay ou bèl, w ap fè tèt ou bèl, epi w ap jwenn ti pafen pou fè kò w santi bon. Ou konprann? Epi, mwa! Epi anndan Joline Boutique, tout est permis. Al tcheke Joline Boutique kounya, rele l kounya, di l ou bezwen fè rezèvasyon pa w la, rapido presto, paske w pral sòti, epi bote ap anvayi sou ou. Joline Boutique li ye tonton! Ou menm, al pran chans ou, al met bote sou ou. Mwen menm m pral ranje bote pa m. Joline Boutique m ap vini cheri. Kòman?